menm pote bon ti konsèy pou mwen. Depi pa gen yon chanjman, m ap reziye m ap pase pa aksyon. Depi w wè pa ka gen yon chanjman, m p ap ba w manti, m vrèman enterese. M ap reziye mwen, m ap pase m ap pran ti grenn nan wi. Sa w panse? Kisa? Oh oh, jan mariw ap byen okipe w la ou pral pran ti grenn nan, ou pa ka fè misye sa non. Fòk ou panse bagay yo anvan. Oh, sa w ap di la sista? Fòk ou byen panse. Ah monchè, m te panse w te pou mwen wi. Non mwen pou ou. Ou konnen m pou ou, m pa ka bat pou relasyon nou. Non, e pa konsa bagay la ye boo. Ou gentan gon fwaye deja, fòk ou panse byen. Oh, toutan m ap pale ak moun pou sèl bagay pou n ap di m pou m aksepte, non, m pa dakò sa w ap di m nan, m p ap tande w. Non, fòk ou panse sista, fòk ou panse paske lavi a li pa fasil pou jwenn yon moun ki vle viv ansanm avèk ou, k ap ede w nan tout sa w vle non. Bon, antoulèka ma chère, se sa m te gen pou m te di w. Si w wè w pa aksepte, mwen, m ap fè afè m pou kò m, paske m granmoun. Anben, kòm ou di m ou granmoun, ou gentan pran desizyon w. Men, m ta swete sista, pou w ta bay mesye a yon dènye opòtinite ankò. Ok dja, m ap panse sou sa, men m poko fin aksepte a sa w di a. Sista, dat dlo la m pa ofri w anyen non madanm, sa w ap pran la? Ti dlo vle cheri? Wi, yon ti gout dlo. Dakò ma fille, men pran ti dlo. E lè w fè m fache wi avèk bagay sa w ap pale m nan. Oh, pa di sa. Jezi. Lè moun alèz vre, ou pa konn kijan yo alèz. Fi a byen viv ansanm avèk mari l, li gentan wè yon moun li pa menm rekonèt menm li gentan bezwen pran l. M ta swete sa pase byen. Anfen. Sista, dlo ta bon. Bon dlo. Mèsi wi. Bon, mwen pa konn ki chalè l fè la. Li fè cho vre deyò a wi madanm. Mezanmi, w ap regle limena. Bwè ti dlo a pitit, bwè ti dlo. Pase non cheri. Kòman w ye la? E pa nou. Ou byen? M byen wi. Sa k ap fèt? E pa nou cheri. Chita. On ti netwayaj m ap fè la wi sè m. Sa k rive menm? Nou la kounye la tristès k ap fini avèk moun pitit. Se pa sa m tande. Kounye a mari a nan kay la avèk ti pitit la? Non, ti pitit la la wi. E vre nan men w li ye? Wi, li te pote l ban mwen wi. Kounye a l pa la non, l sòti. Li sòti. Ay, lè l rete isi la, tristès ap fin anvayi li. Piti. Sèvi avè l byen. M pa menm bezwen di sa menm pitit. Ay, pafwa ou konn tande moun yo konn di, marenn pa manman men fè kòmsi se ou ki te manman l tande. Non, mwen menm tankou yon pitit li ye pou mwen. Ok. Tankou yon pitit li ye pou mwen. M pa ofri w anyen non, ou pap pran anyen? Non, m pap pran anyen, m fèk sot manje wi. Se vre? Genlè e vle w pa vle manje la? Non, m fèk sot manje. Ah, ou pa lage mwen madanm. Bon, ou konnen depi lontan e konsa nou ye pitit. Ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Tèt chaje madanm. Kè m pa kontan menm non. Ou konnen. Konsa bagay ye, nou eseye nou fèt nou jwenn sa. Ay, tèt chaje. Byen banm bwè ti dlo a pitit pou m desann sezisman sa. Pou m desann chalè a? E vrèman fè cho. Wouyy pitit anbyen m pap rete non an pasan m te ye la m di m tou pre a la fòk mwen rive wè w. Ebyen ok m te kontan wè w wi. Anbyen mwen menm tou wi m ap gentan pase wè w pou eksplike m kijan bagay yo ap mache. Ah mwen prèske pa sou ou ankò paske jan w pale a la m pa sou sa non mwen. Anbyen pa di sa. Anmwey tèt chaje sista. Anbyen m ale wi. Ebyen ok. M te kontan wè w wi kòkòt. Ciao mi amor. Ebyen pwochèn fwa lè m vin la m a wè pitit la paske w di l pa la. Lè w vini wa wè l. Ebyen ok cheri. Ebyen ok. M di vizit doktè. M ale. Ale, ale non. Dakò cheri. Pòte w byen madanm. Ou menm tou. Dakò cheri. M kontan wè w tande. Mwen menm tou cheri. vin la tousuit ou bouke, w ap esplike moun nan pwoblèm ou. Men sa w pral fè, epi li menm menm l ap pote konsèy. Ki konsèy moun nan gen pou l ban mwen la? M esplike l, l konn ki mizè m ap pase, ki pwoblèm mwen. Men m p ap tande nan sa l di m lan non. M p ap tande, m ap fè afè m pou kont mwen. Sinon m pa bezwen zanmi. E zanmi sa yo pa nan bon chemen l ap mete m la mwen menm. Afè m pou kò m. Ay Dios mío. Depi avè m ap panse avèk Dadou, m ap panse ak Dadou, Bondye. M fè sa pase depi m vini an m poko pale avèk youn nan yo menm bon an m eseye wè si m jwenn bèl blak m ta mande l pou pitit mwen paske m sonje pitit mwen anpil. Bondye fè m jwenn li non Senyè. Fè m jwenn li non, fè m jwenn li non. Bon, mèsi Bondye telefòn nan ap sone. Oh alo bèl blak. Oh Sandelson wi. Ou gentan bliye m frè. Ah monchè frè e pa fòt mwen menn sa gen la menm frè kòman w ye menm. Monchè frè e pa fòt frè e pa fòt frè e nan moman m ta pral vwayaje a e lè m ap rele w m pat ka jwenn ou m pat ka jwenn ou e se yon zanmi m ki te oblije ale nan èpòt la avè m ok men Bondye fè m rive an byen. Ok m kontan sa epi m tou m pap baw manti m priye Bondye pou ou anpil tou ou konprann. Depi avan map panse pou m rele nou e m poko m potko ka rele nou pou m konn kòman nou ye pou m konn kòman pitit mwen an ye apre sa kòman w ye menm kòman tout tout fanmi an ye map fè demach papye menn pou m ka pou m ka al travay e ou konn kòman bagay yo ye paske m bezwen m bezwen fè endikasyon pitit mwen an kòman w wè Dadou pou mwen menm kòman w wè marenn nan ap bouje avè l ou poko al wè l non chak m met tèt mwen atè menn e Dadou m wè k parèt devan m konprann. E tanpri al wèl pou mwen, al wèl pou mwen, e dil mwen m poko, m poko nan travay, pase ou konnen m poko jwenn papye, m poko jwenn papye yo, e pou m ka al travay ok. Non pa gen pwoblèm, map jere tout bagay pou ou. Koulye a la, nan se, nan jou yo la, banm wè, nan jou yo la menm map pral, m pral chèche mwayen pou m al wè Pou m ay konn vi Dadou. Pou m konn kijan Dadou ap viv, kijan kijan y ap sèvi avè l lòt bò a, ou konprann? M pwomèt ou sa, menm lè w pa t la, m ap toujou la pou Dadou. Alèz, alèz, alèz. Non, pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay pou ou. An men pa gen pwoblèm freo e di li pa neglije avèk lekòl la pou mwen ok. Dakò freo, dakò. Dakò freo. Men pa gen pwoblèm freo, fè tout sa pou frè w, fè tout sa pou frè w paske ou konnen pitit la son pitit mwen anpil manman l pa la, l pa gen manman, se mwen menm ki manman l, se mwen ki papa l ok. Anben pa gen pwoblèm freo, n ap ret an kontak. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap fè tout bagay pou ou, jis n ap ret an kontak, kèlkanswa ti erè a m ap ba w, m ap fè w konnen tout sa k pase. M kontan tande w anpil anpil anpil. Enben ok, de tout fason baz, si yo viv byen, ke i te pozitif, ke i te negatif, m ap ba ou l jan l ye a, jis pou konnen tout bagay. Ke w konnen mwen menm se frè m ou ye, e m renmen w, m konnen w renmen m tou, e Dadou se pitit mwen. Ok? Enben ok. Kèt mesye, gen kòm m santi yon grangou k cho nan vant mwen la. M rive bò restoran la pou m al si m al achte yon bagay met nan vant mwen. Depi maten m kanpe la chat nan telefòn nan. Anyen serye konsa. Ok, mèsi pou apèl la. Dakò freo, pa gen danje, pase bòn aprè midi. Ja, vale, tchao. Ok, ou menm osi. Tchao. Oh mezanmi sa epa sa epa Luis manti oh banm tann. matant mwen. E mwen wi plis. Matant, kòman w ye, sa k ap fèt menm matant cheri? Sa k ap fèt, kòman w ye? Ou anfòm, ou pa ta ka wè m vre pitit, ou pa ta ka rekonèt mwen. Ou konnen matant. Tèlman p ap vin wè. Ou konnen matant, pwoblèm tan, pwoblèm tan. Ki pwoblèm tan? Kote w sòti? Ale wè la ou sòti wi. N ap pran mizè. Men kay mwen la ou sot la pou w pa pase wè m. Kounye a Andelson rele m, m kontan paske Bondye fè Andelson rive. Konprann? Kounye a la m pral fè tout mwayen posib pou m konnen kijan Dadou ye, kijan marenn nan ap viv avè l, paske gen nan moun yo ki toujou pran pòz devan devan manman, papa, yo toujou ap pran pòz y ap byen sèvi avèk timoun nan, men m deja konnen marenn pa manman. Fòk mwen veye l. Ok? Pa dòmi pitit pou mwen, m ap pase wè w nan semèn nan kanmenm. Mezanmi, kòman manman w ye la menm? Ou konnen, manman m la, l ap rete, ou konn kòman w ye. Kounye a kèk ti fanm ou pral wè la anba la. Non, pa ban mwen sa matant, ou konnen deja matant. Kèk ti fanm ou pral wè w ap ban m manti a. Pa ban mwen sa, jis n ap mache, n ap fè ti mache Oh, jan w fre la, kèk ti fanm ou pral wè. Pa ban mwen sa matant. Jan m bezwen w menm, m te byen bezwen, epi m ta pral rele w wi. Pa di m non matant. M ta pral rele w paske m gen yon pakèt bagay pou m pale ansanm avè w. Pa di m non, esplike m non. Ou konnen tifi Sandra a nan men m. Depi lè Sandra fin mouri an, ou ka pa rekonèt li paske l te piti. M bezwen pou vin lakay la pou w ka rekonèt li, tande. M ap fè bon ti manje, m ap kite. Ay, sa k fè mwen renmen ti matant mwen sa, konsa. Mezanmi, bon ou renmen m konsa epi ou p ap vin wè m. M ap vin wè w matant, ou pa bezwen enkyete w. Depi ou wè m w ap ban m matant, matant epi ou p ap janm vin wè m. Ban m kèk ti kòb sou w la non. Hein? Ou gen lajan sou ou, pa bay matant ou goud. Matant ou nesesè. Ah matant, m ap chache kòb la la, m te gen yon ti kòb nan pòch mwen. Ban mwen, ban mwen. Di m genlè bliye l lakay. Mezanmi, piti sa pa janm gen. Chak m mande w toutan bliye l lakay. Men mabous pa mache. Yo fin depouse w nan lari a. Sou kabann lakay la, sou kabann lakay la m bliye matant. Ebyen ale non, m ap tann ou dimanch. Ebyen dakò matant, m ap pase, m ap pase. Kòm ou di w ap pote m yon bò, ban mwen wi. Ou konnen toujou p ap ba w manti matant. Ebyen ok cheri. Dakò matant. Pòte w byen wi. Pòte w byen. Mezanmi gad on gason Bondye. Ou konnen. Mezanmi gad on pitit. M ap tann li wi fò l vini. Men kont Facebook ou pa ka wè moun? Mari m tèlman jalou, bagay sa yo, m pa pataje yo avèk mwen. Silteplè, fè sa mwen. M p ap kapab, m p ap ka ba ou l. Ok, m chwazi bò pa m. Mwen t rele m love ou, m disponib. M chwazi bò pa m. Bon, lè m pran nimewo la, sa m pral fè avè l? Yon bon jou, ou ka gen yon ide, ou jis rele m kanmenm, yon konsèy m kapab ba ou. Mwen t fè sa. Eseye fè sa mwen, silteplè. Kòm ou pa sistèm, jis mete kò la. Men m p ap ka ba w pa m nan. Dakò, mèsi ti cheri. Non an se King JF. Ou kapab rele m mèt vil la si w vle tou. Ya, dakò. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Se te yon plezi. Mèsi, mwen menm tou. Tchaw. Tchaw. M fon ti pale avè l. Ban m rele l, ban m fè sa. Oh! Sa k gen la, apèn m ap panse avè w la. Oh, pa di m. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen byen. Sa w ap bay la? Sa va non, doze. Chita non. Kòman sa ye menm? Tout bagay anfòm, e pou ou? Mwen anfòm, wi. Ki moun ki rele m la? Pa konn nimewo a non. Alo? Alo, bonsoir. Kòman w ye, w anfòm? Mwen trè byen gras a Dye. Ou wè kiyès? M pa wè kiyès non. Miyou. Se Miyou. Kòman w ye Miyou? Mwen anfòm. M te di m t ap rele w. M fè sa? Non, depi lè mwen te fin ba w nimewo telefòn mwen an, donk mwen t ap ret tann apèl ou, donk mwen pa t janm rele m. M panse ke w te gen yon bagay mal ki rive w. Bon, m potko vle. M potko vle fè sa, kounye a m fè sa. Ok. Mwen konprann. Wi, tout bagay ok pa bò kote pa m. E ou menm? Ok. Bon, ou konnen. Inzèf, m ap rele w aprè tande. M ap rele w aprè. Pa fè mal. Dakò, ok. Ya, mèsi bokou. M ap rele w. Ya. Se dat m ba li dam nan nimewo telefòn mwen pa t. Sa ke w di menm? Nou la, ou konnen nou poze. Kòman Dadou ye? Dadou la wi. Konnen. Afè demwazèl. Y ap fè bouch ou pale? Non, pa tèlman non. Li pa tèlman fè bouch mwen pale. Bon m rele w, ou pa pran telefòn nan, m panse se yon bagay ou genyen. E kounya m wè apèl la wi. E vre? Oh poukisa w gen telefòn e pa pou, e pa pou, ou pa nan telefòn chak jou? Sista, dènyèman m al lakay ou, w ap esplike m yon story. Bagay sa toujou rete yon dout pou mwen. Sa l ye la? Bagay Ex mwen tap kotize w la. Oh, ou nan bagay sa toujou? Bagay sa fè m pa ka dòmi. Oh, sa k fè sa? Li jis fè m pa ka dòmi, m pa ka konprann kòman w fè fè m gwo sekrè sa pou jan nou alèz. M twouve sa son bagay, ou pat gen dòmi nan je w ki, kòman fè ou pa dòmi poutèt sa? Si se te ou menm m te eksplike w yon bagay konsa, l t ap fè w byen? Ou panse si m te avèk misye m t ap janm di w pou, m t ap janm di w m revele w yon sekrè ke m te. Non, jis kounya m pa dout a misye. Imajine w m byen avè w, m lakay ou, chak tan m lakay mwen n ap pale. E poukisa w ap fè stipid sa la? Paske sa pa fè m byen. Non, l pa fè m byen. Si m alèz avè w konsa m pral lakay ou, w ap vin lakay mwen, n ap pale nan telefòn tout jounen. An, ebyen kounya m konprann. Sa fè m rele w nan telefòn, ou pa pran telefòn nan pa vre? Kòm m di w m pa t wè apèl la. E pa sa m di w? Non, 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 ou di sa, ou pa dòmi, w ap panse ansanm avèk sa. Sa pa fè m byen. Men m vin lakay ou, kounye a w di m konsa, ou avèk dout la nan tèt ou toujou. Si m pa di w, si m pa di w sa fè m mal konnen m nan ipokrizi avè w. Li fè w mal pou kisa la, pou ki. Paske w te sipoze mete m alèz. Ou te sipoze di m sa. Ou kraze relasyon? M pa, ou pa janm konnen. Pa fè m ri tande. Mwen menm ki kraze relasyon. Si w ta ri paske w se yon je chèch.